Pran kò mesye. Se pa Lobiso ki chita la? Lobiso! Lobiso! Pran kò, pran kò. Sa w fè la Lobiso, pou kote gen pou dòmi, pou kote gen pou chita, ou pa chita lakay ou, se la w vin chita nan sèk a kochon la. Monchè, tèt chaje wi menn, tèt chaje menn. Hein, sa w gen? Sa w konnen men ki jan bagay yo ye menn. Ou konnen imigrasyon ap rode la menn. Yo menn, m pa ka di w de konbyen jou mwen gen depi m la menn. M ap pase mizè menn. M pa ka ale nan travay menn. M pa ka ale nan travay, bon m oblije se nan kay a kòchon an la m oblije vin sere. Bon la talè a la menm, li gon moun ki rele m, e pa nan telefòn non, moun nan rele m, li rele m, li rele m. E li di m konsa pou m al ede yon ti manje. Pandansetan m ap prale, m ap monte anlè m al ede a manje a. Menm kote a ankò, lè m ap pase bò wout la, gade menm machin imigrasyon an pase, menm kote a, polis fè haw kouri dèyè m pa dèyè pa m. Lè polis kouri dèyè m, m oblije m kouri vin sere la, bon, paske pa gen lòt opsyon ankò m ka fè, e la m oblije vin sere menm. Bon, m konnen ou se yon nèg ki konn travay, ay, e ou konn gade kochon, ou konn gade bèt, ou fè tout bagay. Ou vin chita la, fè mayigwen modo w la menn, ou pa nan peyi w pou al travay, ou vin ap pase mizè nan peyi blan la menn. Yo menn, e pa paske m pa t ka ale Ayiti menn. M vin wè menn, m soti Ayiti menn. Ou konnen koz bagay yo ye Ayiti la menn, bagay ensekirite menn. Ou konprann? Bagay ensekirite. A di ou konnen tout bagay se chèf k ap kòmande Ayiti, se gang k ap kòmande Ayiti menn. M vin wè al Ayiti la kounya, m kapab di w m pa travay pou m al Ayiti. M pa travay. M konprann, m konprann. M vin wè al Ayiti la se mizè m pral pase, pase e non plis tou m pa, m kapab di w m nan kenpòt 6 mwa depi m mete yon jou travay, m pa yon goud. Ti sa m te genyen, m oblije manje l. Kounye a, m pa gen kòb machin, m oblije. Ti kòchon sa ou wè la, se yo m gen. E non kounya la, avèk kon kòchon sa gen ti kòchon sa yo la kounya, moun pa vle achte yo kounya, paske yo trè piti. Kounya m oblije m fè tretè la pou mwen, kijan bagay ka ye pou mwen, e m pa gen kòb machin tou pou m ale. Si m te gen kòb machin, m te ka di w la, m te ka kite kòchon nan men moun. M konprann. Kounya la pi devan la, yo t ap vann kòchon an, epi yo voye kòb la pou mwen, men malerezman m pa gen kòb machin pou m ale Ayiti menm. Monchè, se Ayisyen avèk Ayisyen nou ye, m gon ti kòb la men li pa anpil. M ap ba ou l, ou menm wa degaje w wa wè kijan w ta ale, paske jan w ye la, jan w ap viv la la menn, se pa yon vi ki bon li ye menn. Gade sa, men m pa gen anpil non menn. Gade pou wè konbyen ye m pa ouvri paske m te gen, talè a yon moun sot ban mwen la, m wè w la, m ap ba ou l. Wi non, nou pa gen pwoblèm monchè, nou pa gen pwoblèm. Paske mwen m ka mache pi byen pase w nan tè a. 2500 goud wi. 2500 goud? Non, 3500 goud. 3500 goud. Wa gade pou wè sa wa fè avè l, tande. Antouka mèsi anpil wi menn. Antouka mèsi anpil paske mwen konn sa w fè la pou mwen paske jan m vrèman te rive nan ka sitiyasyon la ki te vrèman di la pou mwen. Pa sa m te ka fè la. Non monchè nou pa gen pwoblèm, nou pa gen pwoblèm. Antouka kòm ou ban m li, m pa gen pwoblèm mèsi anpil e m prale, m pral soti m pral nan lari a. E pou mwen m pral kontinye mande. Wi. Menm jan ou fè m favè w ban m sa m pral mande. Si gon moun ki gen bon kè, m a konplete, e jan w di a de tout fason, m pa poze la wè. Epi, ok. Paske, m Ayiti la, m te konn fè tout bagay sa yo, m konn gade kochon. Wi, ou konn travay. E m vin bò isi ankò, m pa ka travay koz imigrasyon. E jan w di a, m pral fè, m pral fè sa vre. M pral Ayiti jan w di a, m pral mande pou m konplete, pou m wè si m pa peye machin, m prale menn. A men ok, ok. A men antouka, pa gen pwoblèm. Mèsi anpil wi menn. Antouka, ou mèt ale, m ap kontwole toujou, ou mèt ale, m ap reflechi mwen sa m ap fè, ou mèt ale, mèsi anpil. Ok, ok. Se tèt chaje wi menn, tèt chaje menn. Bon. Patnè pa m lan parèt la, li ban m 3500 goud. Li di m al Ayiti. M vin wè m pa ta pral Ayiti men, jan bagay la ye la vre, m pral pale avèk Sodo, m ap kite kochon nan men l, m prale. Paske m nan peyi la, m nan kouri. Ou konprann? Mwen nan kouri. M pa wè lòt opsyon ankò m ka fè. M pa oblije pale avèk Sodo, lè kochon yo rive yon degre yo gwo, l a vann kochon yo pou mwen. M pral Ayiti, men yo, bon men yo, men yo m gen la ankò, yo menm kote kouche lòt bò ankò. Kounye a tout kochon sa yo, si Sodo vann yo pou mwen, m panse ke si vann yo rive yon ti kòb la pou mwen, m panse ke kòman, jan sa ka ye kòman ke Si voye kòb la pou mwen, m ka fè yon ti kòb pase Ayiti, menm dlo, oubyen kèk ti chache, m ap vann dlo, ti chache bonbon, m wè m a konplete sa patnè a ban mwen an, m wè si m a fè yon bagay. Antouka, pa gen pwoblèm, travay se libète, e antouka m prale nan peyi, m prale nan peyi.